Depi l fè tèt li, se pou l rache li krèl. E vole m santi m ta vole sou li depi l fè tèt sa. I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Yeah. Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt, ti kòkòt nou renmen anpil anpil la. So guys, mwen te nan live talè a, m te di konsa mari m nan avè pitit mwen yo pral fè cheve yo, si nou te vle m rekòde, nou di wi, nou te vle m rekòde. So nou prale kounye a, so ann ale avè nou pou nou wè nèg yo, nèg fre yo, nèg fre yo ap fè tèt yo, ann ale. Ok guys, so nou prale, nou pral fè, nou pral, ki yo di, ba lan kreyòl bebe? Kote w fè cheve? Studio? Studio yo di baby. Pou gason tou studio yo di. Ok, so kwafè. Ok, nou prale nan kwafè, studio, pou gason. Yeah, nou prale nan studio, nou prale nan kwafe avè nèg yo. So, nou nan wout pou n ale. Sa nou fè lè nou retounen, bebe? Hein? Sa nou fè? No, sa nou fè lè nou vin lakay? What are we doing? Nothing? Oh my God, baby, we never do nothing. Baby, ou panse lè nou fini, we can stop by, what you call it? The place to see if I can get me two jeans. Huh? Citi Trends. Ou wè m pa gen pantalon pou m mete. Sa k te bon pou mwen isit la gate. Lòt la lwil tonbe sou li. M lave l li pa soti. M pa gen pantalon jean m ap mete. One of them, m te fè yon live, m mete mayo te m mete a. Yo di kòkòt, ou ban m ti mayo sa 3 fwa. Ou tande mwen, baby? They see everything, baby. Yo wè tout bagay menm. Let's go. I don't know. Think about it. Oh, you know the mesye ki own lekòl nou te mennen Juju a? He always go to my job, mèt lekòl la, with kids. But I don't wanna put her in that school. Ki lè l ap ka al nan lekòl Juju a? I don't know. I think next year. I'm gonna try to see if they have any space. M ap rele pou m wè. M gen pou m ale enskri Lisha lekòl pou out la. So yeah. Se de sa n ap pale la. Wi. Baby have to be a kindergarten to go to my school. Nou wè ti makiyaj la? I already kindergarten. Wi, men makiyaj la. Pre-K. No, I'm not in pre-K. I'm third grade. You don't like it? I am fourth grade. I am third grade. Nan tounen mwen? A car? Oh my God. Maybe it will cause Se toujou avèk gang nan chè. Yeah. Oh man. Oh my God, you. Ok guys, nou preske rive. Be quiet. Li look like li pral fè lapli, ban m montre nou. Wè syèl la, nou wè. Li pral fè lapli, dòmi nan je nou, but se jodi a nou ka fè l, nou gen pou n al legliz. So nou preske rive guys. So, yeah. Ti ayen, baby. Ti ayen. Salye moun yo non. Salye fanmi an. Salye fanmi an. Fanmi, fanmi nou ye a. Fanmi, yes. Fanmi kòkòt la. Salye fanmi an, babe. Fanmi. Fanmi. Lisha. Just di sa k ap fèt. Salye fanmi an pou mwen. Salye fanmi an, Lisha. Salye fanmi an, baby. Di hello. YouTube, kòman nou ye, kòman nou te pase jounen an? So, menm jan madanm mwen te di, so mwen prale nan wout, mwen prale fè cheve mwen avèk cheve ti mesye yo. So, alright, so stay tuned. You didn't get. pale, but li pale guys. Sa se tanperaman mari mwen. But nou prèske rive. Lè nou rive, n ap wè andan, ok? Lè m rive andan, n ap wè, ok? Ok guys, nou rive. Mari m nan mache devan. Guys, al jwenn daddy. Go to daddy. Juju, vini pou yo wè w non Juju. Yo gen lontan yo pa wè w. Di salut. Di salut. Salut. Yes. Kòman lekòl te ye? Good. Di yo pase yon bòn jounen. How you say that again? Pase. Pase. Gade kamera nou. Ale anvan. Li pral fè tèt li, nou nan salon nan. Se la yo fè, se la mari m nan vin fè cheve li. Ban m moutre nou plis. Baby, al mete l sou chèz la non. Li konn ki pou l moute? Gade figi Prince babe. Prince pral fè tèt li, Prince pral chèlbè nèt. Ou konnen. Reporters later that we did not tell Putin to stop engaging in election interference, which remains So, baby, yo di konsa ki jan m te jere w pou kado a. Ki jan m te jere w, baby? Li te fè manje pou mwen. Konsa m te jere w, baby? Tan li manti. Wi, nou te bezwen konnen, pa l di nou. M te fè manje pou ou, sa sèlman, baby? Al manti, manti l ap ba nou la, wi. Ok, Prince ap fè tèt li. Nou a montre nou, men timoun yo. Nisha, ak Juju. Yes, guys. Nou renmen ti makiyaj la, ti makeup la, cheve a. Ti flannè a, li pral flannè la, wi, talè. Ou wè? Li chita, l ap fè tèt li. E n ap just tann pou l fini. Lè li fini, apre se Juju, apre Juju se ou menm, right, baby? Wi. Se jèn jèn li ye, wi. Prince pa pè lè l ap fè tèt li. Li pa kriye anyen menm. Bon jèn jan. Avèk Juju, yo chita lòt bò a, y ap jwe nan tablèt yo. Juju te vin avè laptop li a. Yo chita, y ap jwe. Guys, Prince fin fè tèt li, ann wè flannè a. Prince? Prince, look at the camera. Prince. Prince. You okay? You okay? Yeah? Nou wè Prince byen fre, sa se flannè a. N ap tann Juju kounye a, Juju ap fè tèt li, mwen montre nou Juju. Ok, Juju ap fè tèt li. Apre, se Daddy, Daddy pral fè tèt li. Chacha. Chacha nan bathroom. Daddy mete Chacha nan bathroom. February 3rd, 2020. Yes, former Democrat Reporter Chacha. About what they are looking for in Montre Juju's laptop. Montre yo tèt ou non, Juju. Fon ti chita. Pou m ka wè tèt la. Gade mwen, Juju. I don't know. Hold on. You like it? Huh? Yeah. Yeah, ebyen ok, ou mèt al jwe. Guys. Prince, you're not home. Come on, you have to be nice. So, kounye a mari m ap fè tèt li, nou wè, se li menm ki nan chèz la. So, n ap tann li fini, apre pou m montre nou kisa l ap fè jodi a. Hey. Ok guys, so Jojo gentan fè tèt li, Prince gentan fè tèt li, mari m ap fè tèt li, apre lè nou fini m ap montre l tèt li, apre mari m gon manje pou l pote ale, and then nou prale lakay. Nou te di nou te bezwen wè ti vlog sa, so mwen fè ti vlog la pou nou, di m si nou renmen li, and m ap wè nou talè lè mari m fini, ok? M pa kache di nou guys, nèg la pa fre anpil wi, nou konnen nèg la se yon nèg chèlbè li ye. Lè l fini m ap montre nou jan mari m nan fre, depi l fè tèt li pitit m pa kache nou e vole m santi m ta vole sou li depi l fè tèt sa. Fè tèt li, ban m wè figi w bebe. Wè jan nèg la fre, nèg la bo gason. Let's go babe. Ok guys, nou prale lakay kounye a, sa se ti vlog la, nou te vle wè nèg yo. Prince! Vini! Nou te vle wè nèg yo, li pral fè lapli, n ale. And Ok guys, nou fini, nou wè mwen fè ti vlog la pou nou, mwen moutre nou tèt mari mwen, tèt pitit mwen. So nou pral lakay kounye a, nou vrèman vrèman fatige. Mwen di nou mèsi anpil. Guys, si w poko abòne a chanèl la, pa bliye pou abòne a chanèl la, pa bliye pou pataje chanèl la, and mwen di nou mèsi anpil guys, mwen renmen nou anpil. Mwen apresye nou anpil. M ap wè nou nan lòt videyo mwen..